Kowonaviris, sa pa vle di moun nan pral mouri pou sa. Pifò moun ki malad yo, nou wè chif yo, dan lemond antye, yo geri. E sesi, anpil nan yo tou pote maladi a san yo pa rive nan yon nivo ki grav anpil. Men nou menm, nan peyi Dayiti, Leta ap fè tout sa l kapab pou bay swen nan espas ki rezève pou sa yo. Men sa ki pi enpòtan ke nou dwe konnen, nou tout Ayisyen, fò nou pote kole. Lè m di pou nou pote kole, fò nou kolabore, paske lè Leta pran desizyon, l ap mete espas sou pye ki pou bay moun yo swen, nou menm, fò nou pwoteje yo. Fò n travay pou ke espas sa yo, yo toujou la, pou ka pèmèt lè bagay la, se pa sa n ap swete, men si l rive gen anpil moun ki atenn de maladi a, fò n ka pran swen yo. Dezyèmman, m ap di nou, fò n pa gade moun ki malad ak kowonaviris la mal. Nou sonje istwa peyi isit, lè, ann ale pi lwen, menm avan sida, lè moun te konn gen tibèkiloz, yo konn di w, ay, moun sa TB, pa pwoche kote l. E poutan, jodi a, nou wè kòman ke mantalite yo ap chanje e bon jan tretman jwenn pou tibèkiloz. Se menm jan pou lè maladi sida te rive tou. Jodi a, m ap di nou, yon moun ki gen maladi kowonaviris lan, se yon moun k ap soufri nan kò li, nan lespri li, nan nanm ni. Li bezwen soutyen nou. Li bezwen ankadreman nou. Li pa bezwen imilyasyon nou. Paske lè w imilye yon moun ki malad, li grav anpil. Moun ki malad bezwen atansyon nou. Li bezwen èd moral moun ki pi pwòch li, fanmi li, zanmi li, tout moun ki bò kote l. Se vre, fòk nou pran prekosyon. N ap pran prekosyon pou lòt moun pa trape viris la. Se pou sa, lè gon moun ki malad, ki bò kote w, fò nou pa bliye, fò n egzije pou moun nan gen mask pa l, e nou menm pou n gen pa nou tou. E lè nou pale de mask yo, m vle sa enpòtan, sa antre nan tèt nou chak k ap gade m, k ap tande m la. Se pa, m tande plizyè mak gwo mask nan, y ap pale de tèl tip de mask ki pi bon pase lòt. Men jodi a m ap di nou, sa ki pi enpòtan an, se pwoteje tèt ou pou w ka pwoteje moun ki pi pre w la. Sa vle di, se bouche nen w avèk bouch ou. Gen anpil moun ki gen mouchwa yo. Yo di, a, mouchwa a pa ka fè anyen pou mwen. Daprè sa sèten gwo moun ki nan domèn maladi viral di, sa ki pi enpòtan an, nan premye tan, se pèmèt ke bouch ou avèk nen w bare. Sa vle di, li enpòtan ou menm chofè machin k ap gade m, k ap tande m la. Lè yon moun pral monte machin ou pou di l kote mas ou. Li enpòtan tou ou menm pasaje ki pral chita bò kote yon moun nan machin nan pou mande l kote mas li. Mwen konnen gen anpil efò k ap fèt nan nivo Leta pou distribisyon mas fèt nan mache piblik yo, pou distribisyon mas fèt plizyè kote sou tèritwa nasyonal la. Men, Ann pa tann, ann pote kole. Ou menm ki koutiryè, k ap viv nan twazyèm seksyon kominal Mont Òganize, ti machin a koud a men ke w genyen an, sa a pedal la, ou ka kòmanse pwodui mas pou ede zòn bò lakay ou. Pale avèk kazèk la. Pale avèk lidè kominotè k nan zòn bò lakay ou a. Pale ak azèk la. Pale ak majistra a. Pale ak vis delege a, pale ak delege a, pale ak pè a, pale ak pastè a, pale ak oungan ki bò lakay ou a. Pou n wè kòman pou n fè chenn solidarite a. Pou n kòmanse nan zafè pwodui mas la. Paske sèl jan pou pa trape maladi a, se lè w pwoteje tèt ou. E sèl jan pou pa bay li tou, se lè ou pwoteje tèt pa w, lè ou menm ou malad la pou pa transmèt li. Moun ki malad yo, yo malad deja. Fòk yo jwenn sipò Leta a e fòk yo jwenn sipò sosyete a ak fanmi yo. Se pou sa, nou pa la pou nou menase vi moun ki malad ak kowonaviris. Fò n pa fè sa. Okontrè, nou tout ka pran maladi a, tout moun ka pran l. Jodi a, se moun ke w ap stigmatize a ki malad. Demen se gen dwa se ou menm. Okontrè, se pou nou ede moun ki malad yo. Paske si jodi a, lefèt yon moun gen kowonaviris, epi sa w tande a, tout moun kanpe yo di, se pou nou elimine l, se pou nou touye l. E lè demen, se tou pa w la. Ou pral wè vwazen an, vwazin nan, frè w, sè w, k ap gen menm konpòtman sa a, ou p ap kontan. Se pou sa, fòk nou toleran. Fòk nou yonn, nou pote kole ak lòt. M ap mande nou pou nou pwoteje tout sant k ap trete e k ap resevwa moun ki malad yo. Paske moun ki malad yo, fò yo gen kote pou y ale. M pwofite felisite e remèsye tout moun k ap pote kole, yon fason ou yon lòt, nan batay ke n ap mennen kont kowonaviris la. Mwen konnen gen de sitwayen de bòn volonte nan sektè prive a ki kòmanse ede kèk lopital nan peyi a konstwi de zòn pou resevwa malad kowonaviris yo. M ankouraje sa. Si gen dòt antreprenè ki vle fè sa, pale ak komisyon miltisektoryèl la ki prezide, ki koprezide pa de moun ke m konnen nou tout konnen. Pale avèk yo. Pale avèk MSPP, Ministè Sante Piblik ak Popilasyon. Rele nan nimewo 20 20 si nou bezwen gen de enfòmasyon nou bezwen genyen. Li enpòtan pou nou pote kole, jan sa kòmanse fèt, sitwayen sa a, ke m pwofite piblikman felisite, mwen wè ki ap konstwi yon blòk nan yonn nan lopital prive nan Pòtoprens yo pou resevwa malad kovid 19 la. An palan de komisyon an, lendi k sot pase a, mwen te pran yon arete pou m mete sou pye komisyon miltisektoryèl pou jesyon pandemi kovid 19 la. Komisyon an gen ladan l 3 gwo pèsonaj ke tout moun fè konfyans. Li gen 2 ekspè nan domèn medikal e yonn nan domèn jesyon. Moun sa ap travay ak lòt otorite leta yo anpil. Yo ap travay tou ak moun nan sektè prive, moun ki nan sektè sosyal, moun ki nan sektè inivèsitè a, pou yo jwenn ki pi bon repons yo ka bay ak pandemi kovid 19 la. Misyon komisyon an klè kon dlo kòk. N ap remèsye yo anpil pou angajman yo. Paske jodi a, zafè kowonaviris la, se pa zafè yon moun. Se pa zafè yon gwoup politik. Se pa zafè yon gwoup sosyal sèlman, se zafè tout Ayisyen. Se pou nou pote kole, pou n fè konbit la, pou n goumen, pou n batay kont ledmi komen sa a ki rele kowonaviris la. Pandan n ap pran tout dispozisyon administrativ pou jere epidemi an, nou travay pou n mete mwayen lojistik an plas tou. Nan moman n ap pale avè nou la, komisyon an, m vle pale de komisyon miltisektoryèl la, de konsè ak ministè sante piblik, sa vle di men nan lamen. Komisyon an, mwen pran nouvèl ke yo gentan genyen plis pase 3 milyon mas ki nan depo yo. Yo gentan pare pou distribye 13 000 blouz pou pèsonèl medikal nan sant prizanchaj malad yo. Yo gentan gen plis pase 5 000 galon. Nou konprann sa vle di 5 000 galon alkòl 70, sa vle di solisyon ki fèt a baz dalkowòl pou al distribye nan lopital, sant konfinman, sant k ap bay swen, nan biwo piblik elatriye, pou pèmèt pèsonèl espas sa yo dezenfekte men yo ak espas travay yo. Pwodiksyon solisyon alkowòl sa a ap kontinye san kanpe. M pwofite remèsye Asosyasyon Famasyen Ayisyen yo, laboratwa Fakilte Medsin e de Famasi e tout lòt gwoup fanm òganize nan peyi a ki pote kole nan zafè pwodiksyon solisyon ki a baz dalkowòl sa yo. N ap mande tout endistri ki nan soutretans yo pou yo pote kole nan batay kont kowonaviris la. Kouman yo ka pote kole nan batay kont kowonaviris la? Se nan kreye bon jan kondisyon pou yo pwodui mas ak lòt materyèl k ap sèvi nan kokennchenn batay sa a. Moman an rive pou nou tout, pou nou mete men. Paske kowonaviris se zafè nou tout. Jodi a, nou anndan pandemi an. Sa vle di, bagay yo ap chofe. Pandan m ap pale avè nou la, gen 7 nouvo ka ki sot deklare, sa vle di nou a 40 ka. 3 moun mouri. Nan 40 ka sa yo, nan 7 nouvo ka yo, pou m di, gen 4 ki soti nan depatman Nòdès. Sa vle di, se 2 ka ki konekte avèk moun ki te mouri yo. Kowonaviris lan pa yon jwèt. Gen 3 ki soti nan depatman Latibonit, ki konekte ak moun ki te gen kowonaviris la nan Latibonit. Li menm ki pa mouri, ki pratikman refè, ki tounen nan peyi. Sa vle di se pa yon jwèt nou ladann nan. Vèy epidemyolojik la ke otorite nan leta yo ap fè a, m pwofite piblikman felisite yo pou ke chak ka ke yo jwenn, yo kapab rapidman fè mizanplas yo pou n pa kite pou li pwopaje atravè tout peyi a. Mwen pwofite felisite e remèsye sèten meri nan peyi a. Anpil katèl majistra ki pran responsablite yo, ki pran chay la pou yo kapab pwoteje zòn bò lakay yo. Mwen pwofite felisite yo e mwen pwofite ankouraje yo e m ap mande Premye minis lan, minis enteryè a pou chita prese prese, jan m konnen ke yo kòmanse fè deja, avèk FENAM, FENAKA, FENAZEK, FENADEVIL, pou bon jan koyezyon jwenn nan travay k ap fèt nan nivo komin yo, nan nivo seksyon kominal yo, pou gen bon jan koyezyon ant pouvwa santral la e kolektivite yo. Paske li enpòtan jodi a, batay sa a, se pa yon moun ki pou genyen, se pa yon gwoup moun ki pou genyen, se nou tout ki pou genyen. E pou n genyen, fò nou met tèt nou ansanm. Fò m pa bezwen konnen nan ki pati politik tèl katèl meri te soti, oubyen tèl katèl kazèk, oubyen azèk, oubyen delege vil soti. Jodi an gon grenn katèl, batay kont kowonaviris la, pa gen de. Se di nou tout, fò nou mete men ansanm pou nou fè goumen sa a, jan nou wè komite ki te fòme, ke premye minis lan, yon selil syantifik ke li te mete sou pye, ki gen tout tandans ladan. Men epoutan, se de gwo entèlèktyèl ki met tèt yo ansanm, e m pwofite remèsye yo e felisite yo pou premyè rekòmandasyon ke yo fè yo. E m ap mande tout otorite ki la k ap travay nan zafè pandemi kovid 19 lan pou swiv tout sa rekòmandasyon selil syantifik lan di. M vle pale ak komite miltisektoryèl jesyon pandemi an. Mwen vle pale ak ministè sante piblik an patikilye e m vle pale ak tout gouvènman an an jeneral. Se pou tout moun swiv pwen pa pwen rekòmandasyon komite syantifik la. Paske Ayiti se peyi nou li ye. Se nou menm ki pou met ansanm pou n kapab fè fas a difikilte yo. Menm jan sa rive fèt, premye minis lan mete sou pye yon selil syantifik, m ap mande l jodi a pou l kòmanse travay pou mete yon selil ekonomik sou pye. Paske selil syantifik la, nou wè rezilta yo. Chapo pou nou, mesye save yo nan peyi a. Paske m konnen gen gwo psikològ nan selil syantifik la, gwo sosyològ, gen gwo doktè espesyalis nan diferan domèn. Mwen li rekòmandasyon nou yo, chapo pou nou. Se pou sa m mande premye minis lan menm jan. Menm jan nou te reflechi pou n mete selil syantifik sa a sou pye, se pou nou kòmanse reflechi lè peyi a fin fèmen jan l ap fèmen la a, e lè l pral ouvè, kouman moun yo pral viv? Se pou sa m ap mande w PM, pou prese prese, ou kòmanse travay pou mete sou pye yon selil ekonomik rapidman sou pye pou nou kòmanse wè. Gen moun ki di gen 5 milyon moun ki pral tonbe nan povrete. Sa vle di kounye a nou gen 3 milyon. Gen moun ki di 4 milyon 500 mil. Chak moun bay yon chif. Men l ta bon. Menm jan rekòmandasyon selil syantifik lan mwen sot li yo, li te pran tan. Men yo fè yon gwo travay. Ann monte rapidman, Mesye le Premye Minis, selil ekonomik lan, pou ke se pa minis yo sèlman, se pa sekretè deta yo sèlman, se pa direktè jenero yo sèlman ki pral reflechi sou pwoblèm ekonomik peyi a. Paske nan kafou kote nou ye a la, se tout moun ansanm, se yon konbit ki pou fèt. An nou rele tout gwo ekonomis ki gen nan peyi a, ankò sosyològ yo, antwopològ yo, psikològ yo tou, ka fè pati de selil sa a. Ajan de devlopman yo, travayè sosyal yo. Sa vle di pou nou wè kouman nou ka mete yon selil sou pye rapidman pou nou kòmanse reflechi laprè kowona viris sur le plan économique. Paske mwen konnen gen anpil moun ki gen de solisyon tout fèt. Men malerezman, anpil fwa ke nou eseye solisyon tout fèt yo, yo pa mache. Jodi a, ann bay save yo chans yo pou yo ka travay, jan sa sot fèt nan selil syantifik lan, ann fè yon selil ekonomik pou n bay save yo chans yo, pou yo reflechi sou laprè kovid 19 pou nou PM. Paske se de benevòl, jan nan selil syantifik lan, yo pa t mande touche, yo pa pral mande touche. Y ap travay pou mete nou pi klè. Sa vle di nou menm ki desidè politik yo, pou nou wè pi klè. Mwen pale de mask yo pou tout moun mete, jodi an se lendi. Premye minis ak tout manm gouvènman konsène, m ap mande nou pou apati de demen apremidi, pou gen gwo distribisyon k kòmanse fèt, sitou nan mache piblik yo, pou gen mask ki kòmanse distribye atravè tout peyi a, pou ke mèkredi maten, anpil moun ka kòmanse konnen lè yo pran lari a, fò yo mete mask nan figi yo. Paske nou se de reskonsab de Leta. Se nou ki la, ki pou fè chak sitwayen konnen devwa sitwayen yo. Menm lè m konnen nou gen dwa. Nou ta renmen kontinye viv jan nou te konn viv deja. Men jan kounye a kowonaviris la mande nou pou nou viv la, se pou yon ti tan. Mwen mande nou pou pèsonn, mwen di pèsonn, pa fè rebelyon sou chak sa Leta mande nou pou nou fè. Paske se konsa n a ka sove lavi pa nou e sove lavi anpil lòt moun. San nou pa bliye mezi ki te la deja yo, tankou lave men nou, tankou 3 pa de distans la. Pa bliye mezi sa yo. Yo enpòtan anpil, paske lè on moun kole twò pre on lòt, lè w pale, se pwoblèm. E se pou sa li enpòtan pou nou raple nou de mezi baryè sa yo, paske san yo, l ap difisil pou nou ka kouri dèyè kowonaviris la. Leta pran anpil desizyon. Anpil desizyon pran deja. Yon fason pou pèmèt gen kont pwodui ak materyèl k ap ede nou reponn ak ijans kowonaviris la. Men pa bliye, kantite ke nou gen dwa, nou menm nan Leta, n ap bat pou nou mete an plas, men ou menm, jan m sot di w, ki gen machin a koud sa a, bò lakay ou, komite katye bò lakay ou, antann nou ansanm pou nou wè kouman pou nou ta kapab pwodui mas. Paske pa bliye sa, mas la, li enpòtan anpil. Pou m pa di nou, mas la endispansab jodi a, nan kafou kote nou ye a la. Paske gen anpil peyi ki fè eksperyans la. Eksperyans mas la, li pote fwi. Gen anpil peyi ki te konn sèvi avèk mas la, se pa pou zafè kowonaviris. Yo te konn sèvi ak li pou polisyon. Jodi a, al gade pou n wè, peyi sa yo, se yo menm ki genyen to ki pi fèb, to kontaminasyon ki pi fèb e to de mòtalite ki pi fèb. Yo gen mwens moun ki mouri, yo gen mwens moun ki kontamine. Pa egzanp, nou vle pale de peyi tankou Hong Kong, tankou Taiwan. Al gade pou nou wè ki to kontaminasyon peyi sa yo, ki kantite moun ki mouri nan yo. Paske se pa pandan kowonaviris lan yo te konn mete mas. Yo te konn toujou mete mas kont polisyon. Nou menm jodi a, mete mas la se pou yon ti tan, se pa pou toutan. Se jisteman pou n pase moman difisil sa a, paske si nou pa ansanm, nou fè prevansyon, pita ap pi tris. Anvan n ale, nou vle fè yon ti pale ak reskonsab ak anplwaye izin yo. Sa vle di, nou sot di, fò yo pote kole. Wi, fò yo pote kole. Men pa bliye, yo pa ka pote kole pil sou pil. Sa vle di fò responsab ak anplwaye izin yo toujou sonje respekte règ ak konsiy otorite yo bay pou evite maladi a rantre sou yo e fè ravaj nan mitan yo. Paske nou pa vle met abse sou klou. Nou konnen nou bezwen pwodiksyon materyèl medikal yo. Nou konnen nou bezwen ke faktori yo ban nou kout men nan zafè pwodiksyon mask. Men, nou pa vle met abse sou klou. Respekte distans sosyal yo. Li enpòtan pou n konnen kantite moun ki te konn vin travay nan faktori yo p ap ka gen menm kantite moun sa yo pandan nou nan kriz sa a. Paske pi bon fason pou n kapab pwoteje tèt nou e pwoteje lòt moun, se respekte mezi baryè yo, distansyasyon sosyal, mete mas, lave men nou. E nan sans sa, m ap mande ministè sante piblik ak ministè afè sosyal pou yo monte bon jan brigad ki pral mache nan faktori yo, nan izin yo, pou fè bon jan kontwòl epi asire yo moun yo ap travay nan yon anviwònman ki apwopriye. Li enpòtan pou nou pa gen pwoblèm de kontaminasyon nan zafè faktori yo. M ap mande tout moun alawonnbadè, tout anplwayè, sa vle di patwon yo, kèlkeswa ou te gen on moun k ap travay lakay ou, ou te gen de moun, ou se yon patwon, asire w ke ou menm ou met mas, men ou chèche yon jan pou moun sa a pou l gen mas tou. Sa vle di, si w renmen anplwaye w, se fò w pwoteje yo. Sa vle di fò w ka ba yo mas pou yo mete. Menm jan Leta li menm ki pran desizyon pou bay mas nan mache piblik yo, ou menm ki gen anplwaye k ap travay nan antrepriz ou, asire w ke yo tout gen mas. Paske li enpòtan anpil pou pwoteje tèt ou e pou pwoteje lavi lòt moun. M prale, men m voye yon mo espesyal pou tout Ayisyen, pou moun nan Nò tou, apre gwo ensandi sa a ki rive fèt kote legliz Milo boule. Nou konnen se yon legliz ki konstwi depi 1813, ke le rwa Henri Premier, Henri Christophe, te konstwi, jodi an ki pase nan flam. N ap mande otorite yo pou pran tout dispozisyon pou bon jan mezi pran pou ke menm jan sa te fèt nan lòt peyi, lè nou pral pale de rekonstriksyon patrimwàn sa a, pou tout Ayisyen pote kole, paske nou nan yon moman ki difisil apre pasaj kowonaviris lan, pou nou pote kole, pou nou kapab rebay Milo katedral li a ankò. Mèsi anpil.